Telefòn menn, chak bòs m pase menn, m pa janm ka jwenn yon solisyon manje telefòn nan non. M pa konn sa pou m fè non, m pase nenpòt 3 bòs deja wi. M pa janm ka ranje telefòn nan, gaspiye lajan menn. Ah, m gade m pa chanje telefòn nan. Oh, sa gen menm? Ah, poze la papa. Sa regle menm. E poze papa. Ah, yon pwoblèm m gen la papa menn. Ou gen moun mouri? Ah, pa moun mouri non menn. Pito e moun m te gen k mouri menn. Moun nan m ta nan mitan tire nou fini menn. Monchè telefòn sa papa. Gade pou wè menn. Bèl telefòn. M pase, m pase nenpòt 3 bòs menn. M pa ka ranje telefòn nan non papa. Ki pwoblèm li gen la? Monchè, chak lè motè a banm pwoblèm, m chanje l, li banm menm pwoblèm nan ankò. Ou batri pou achte, ou batri pou mete menm. Ebyen, yo chanje batri a tou wi menn. Yo chanje batri a wi menn. Èske w gen lajan la? M ta ranje l pou ou. Non men, ou konn fè bagay sa yo? M mande w si w gen lajan la. Non, bon, fò m konn si w konn fè bagay sa yo avan monchè. Epi, youn nan pi gwo bòs isi wi menn. Atè a la bro. E wi. Ebyen, konbyen w ap met motè a mwen? Ou gen 5000 goud la? 5000 goud. 5000 goud w ap mwen. Koke yo mètdam. Nan premye tan, y ap lalo. Manje l mwen? Wi, paske m al dèyè l byen lwen. Pa gen yo atè. Ki bò w al dèyè l? M ap peye menm de kous machin mwen atè. De kous, a men nan ki zòn menm? Nan ki depatman w ap rive? M pa ka di depatman e bòs mwen, m pa ka konn kote m ap rive non, e bòs mwen mwen. Men Leyogàn, Leyogàn ou pral dèyè l? Yo pa sa w di a m pa konn, m pa konn. Paske si w ap ban m manje l pou w, ban m manje l pou mwen. Paske gen anpil, gen yon dam la ki gen de telefòn pitit li gate pou li, e yo pral dèyè la pou mwen manje pou li. Men, monchè men. Si w dakò la pou m fè avè l la. Monchè, men sa n ap fè menm. E pale. A bon, misye di bagay. Non men, li pa sa non men. Ay di, m ap peye w, m ap peye w an ameriken. Ou konn sa m di w lan? Yo, m pa fin alèz an ameriken non, papa. Ay di m gon dola la menm. W ap chanje l. On dola menm, on dola ameriken, w ap chanje l. Konbyen l bay? Èske l bay 5000 dola? Monchè, 5000 dola yo. Li bay plis? Ah, wè, depi m di 5000 dola yo. Ah, wè, m mòde. N ap sa, epi, tou kite. Men, mèt kenbe sa yo. Mwen, tout moun tout bagay la, non. N ap tout wè. Ebyen, mete l ladan. Non, ban m kenbe lajan, anvan wè. E si telefòn nan tonbe nan lari a? Non, tande, tout bagay nan men w kounya, tout bagay nan men w, epi. E, ou konnen, e si telefòn nan tonbe nan lari a menm, e lajan an ta tou nan men m, m pa t ap gen kòb sa. A men, si telefòn nan pèdi, w ap remèt mwen telefòn mwen. E lè w bezwen telefòn mwen? Monchè, demen m sipoze jwenn li. W ap ka jwenn li. Bon, ou pa manti non, paske ou di m pral lwen. M pral lwen. A men kilè m ap jwenn li? Jodi a, jodi jedi. Ban m 15 jou, ban m 15 jou. 15 jou? Ay, zam mwen, bòs la. Ay, sone m fonksyone. M pa wè l gen chay jodi a. Ebyen, raz. Ay, nan jou k ap pase m kounya la, ay. Ebyen, ay, zam mwen patnè, tout bagay lajan m. Ebyen, ok, men. Lajan m fè ba pitit mwen manje, ba madanm mwen manje. Ebyen, ok, baz. E, jan m di w la, men. E, a men m konte sou ou, papa. Aprè 15 jou, men. Aprè 15 jou, w ap jwenn telefòn nan. Ton moun mesye. Abi, ok. Se ok. Kèt, mesye. Mwen si jwenn yon bòs, mesye, m pa ranje telefòn nan, mesye. Aprè si m pa jwenn yon solisyon pou telefòn sa. M jwenn yon solisyon kanmenm. M chaje, mesye. Sa k gen la menm? Sa fè lontan wi papa. Ah, nèg pa wè ditou non menn. Pa wè non menn. Yo, m kanpe lòt bò m ap swiv ou lontan talè a, ou pa wè m non. Non, m pa gad sa non menn. Te gon bòs kote w la? Ah monchè. Wè kaka k ap fèt. Kaka k ba. John retounen. Se yon bòs la, m resi jwenn bagay sou telefòn nan men wi papa. Yo. Tout bagay nòmal, m ba m peye misye. Sa m pral di la ou ka sezi, men m pa ta vle li rete kè w. Ou wè nèg sa ou bay ranje telefòn nan? Dènye bòs sa ou ba l lajan ameriken dèyè l la. Se youn pi gwo vòlè menm. Wap di m la menm? Nèg sa menm laptop li vòlè mwen wi. Ou serye menm? Oh! Èske m te ka bay li? Non, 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 non. Yo, telefòn sa ou pèdi l pou tè wi. Ay di menm, m peye misye 5000 goud pou nan jan bagay mwen epi telefòn m ap pèdi l toujou. W ap ganye l, w ap pèdi l, w ganye l. Nèg sa frè m, tout kote w wè l nan zòn nan, menm rete l pa ka rete non. Tèlman nèg sa yon vòlè l ye wi. Ou wè l lage telefòn lajan ameriken nan men nèg sa pou ranje, pou ranje telefòn pou ou. A ki kè sòt? Monchè m ale tande frè m, m pa ka rete ankò frè m. M ale frè m, pa gen okenn bagay pawòl m ap di w ankò. M ale frè m, m ale frè m, m ale. W a kite sòt. E pa sòt mwen m pale w menm, m pale w menm. Yo, ou wè, ou wè, ou wè m la menn. Yo, gade menn. Ou te gen dwa, ou te gen dwa vin kote m menn. Pou di m. Jan lari sa pyeje la menm, pou pa di m atè. Non monchè, ou te gen dwa nan nik rele m ou fè m sin menm, ou di pa ba m se. Fè sin nan kisa? M ap jwe karo avè w, frè m. Ou pa nèg mete m atè la. Monchè, n ap pale tande frè m. N ap pale tande frè m. Vye peyi pyeje sa, se nèg la ki pou tire m la, sou plas. Mwen gentan konnen. Ah mesye, kèt mesye. Kòmsi m ap pèdi telefòn mwen vre mesye. Kisa? Hey!